M panse swit avèk sa ki pase an, se nòmal pou yon otorite konvoke yon sitwayen. Se nòmal si l tande yon enfòmasyon pou l bezwen konnen de kwa il en est. Se sa k fè ke, se sa k fè m ap pwofite remèsye komisè Jean Ernest Muscadin pou foug li, li montre ke se yon otorite, se yon chèf. Petèt gen anpil moun ki kapab estime ke fason ke CG an te fè konvokasyon an, li te parèt yon ti jan vyolant, men chak moun gen yon fason yo kapab reyaji, e sitou nan moman de chòk yo. Lè w gen plizyè apèl, plizyè moun diferan, plizyè bouch diferan ap di w yon sèl bagay, sa vle di gen de moman ou reyaji, li kapab de fason emosyonèl. Men brèf, m pa kwè sa te kapab yon pwoblèm. Fason ke mesye yo pran l sou rezo sosyo an pou yon seri de nèg ki di yo se jounalis, ki pa gen kapasite pou yo trete yon enfòmasyon, e yo fè l konsa. Brèf. Kote, men kounye a, ki kote ou te jwenn enfòmasyon sa a? Se, mwen sou plizyè gwoup, e sitou gwoup sosyo politik e kiltirèl. E nan sousi pou ke, dayè, nou tout moun konnen ki batay ke mwen mennen, e pou komisè Jean Ernest Muscadin, paske se yon ekip li ye. Jodi an se mwen sa rive, li te ka rive yon lòt moun nan ekip lan. Men gen de bagay lè detraktè w lan bezwen fini ansanm avèk ou, tout ti detay konte pou li. Se yon enfòmasyon ke m jwenn. Ok, se yon enfòmasyon ke m jwenn. Mwen menm nan sousi pou mwen ede travay komisè lan e pou m mete popilasyon an alèt, paske bandi yo, lè bandi yo lage yon mesaj, bandi yo pa konn, bandi yo toujou di lè y ap fè yon bagay yo fè l. Ebyen, menm jan bandi yo gen dwa di y ap gen pou yo pran Miragwàn nan fen ane 2024 la, ebyen nou menm tou nou gen dwa di jamè manti. Aprè CG an fin di l, nou ka toujou kore CG an oubyen tou yon moun te gen dwa di manti, bandi yo pa ka vin pran l paske nou gen Jean Ernest Muscadin. Se nan se kontèks ki fè m te jwenn enfòmasyon an, mwen pataje li. Se pa t enfòmasyon pa m li te ye. Mwen te pataje li. E se sa k fè tout bagay sa yo. Men sa pa ka diminye nou nan kanpe batay akonpanye komisè Jean Ernest Muscadin nan batay pou l ka kontre kare bandi. Se pa bandi a sapat sèlman. Genyen anpil moun ki panse vwa k ap sikile a se vwa w. Li pa vwa mwen. Li pa vwa mwen. M panse anpil moun konn tenb vokal lan. Dayè m gen yon tenb vokal ki tou natirèl. Menm lè m ap fè animasyon match, menm lè m ap pale, kit m te an mikwo, m te nan studio, m te an plen è, depi m pale tout moun konnen. Sa vle di m panse voice k ap sikile an, e se dans ce contexte ke yo fè komisè lan konnen ke se voice pa m, se vwa pa m, m pa gen anyen a wè a sa, ni de prè ni de lwen. Èske pa ta gen yon mesaj ekri tou? Wi, e mesaj ekri an, se te tèks mwen, se te èv mwen, se te de. Okontrè, se la m pral montre w poukisa nan premye mesaj tèks mwen ekri, m te di mezanmi, nou dwe kontinye, moun Gran Sid peyi an, nou dwe akonpanye komisè Jean Ernest Muscadin nan batay l ap fè kont bandi, e fòk nou siveye moto yo, fòk nou gen kontwòl moto yo, machin vit tente yo. Poukisa se pa mesaj sa a yo te di? Dezyèm mesaj lan se SOS moun Miragwàn an fonksyon de voice lan m te resevwa a. SOS Miragwàn, ta sanble gen yon pechè ki sou lanmè a la nan moman an la, li remake 2 flatbot chaje gason, men l pa konfime si yo gen zam. M pa kwè sa gen anyen a vwè avèk twomatism. Se jis lanmè a. Apa bandi yo fè videyo, yo moutre yo sou lanmè a, yo di yo pral mete vyolans sou lanmè a. Enben nou te ka toujou di mesye bwawon yo, mesye k ap peche yo pridan. Gen de moun ki pou wè nou la, ki pou di nou lage l pi devan la pou nou di non nou p ap kapab. Paske lanmè a tou, lanmè a kapab koz anpil dega k fèt. Men ce qui est important, si demen oubyen pandan m sot nan devan komisè lan, Pierre Espérance oubyen wo grade nan leta a ta mande pou yo transfere komisè Jean Ernest Muscadin, m se premye moun ankò, kòm dabitid, k ap leve kanpe, k ap di yo non, komisè Muscadin p ap fè on pa kita on pa nago, paske gen yon bagay yo pa konprann, si komisè Muscadin pa t bon pou popilasyon Gran Sid lan, leta te gen dwa bezwen kenbe l, popilasyon an t ap kouri dèyè l, jan yo fè pou on pakèt komisè deja. Men piske l bon pou nou, petèt gen moun k ap di komisè lan twò emosyonèl, bon sa se vi prive l. Men sa ki bon an, li lè li tan, lè moun nan fè sa ki bon an, si l fè 100 bagay ki bon, on grenn bagay li fè ki pa bon, pou grenn bagay ki pa bon an gen priyorite sou grenn bagay, sou 100 grenn bagay ki bon an. E jodi an sa fè m santi tou, mwen gen anpil moun ki, e petèt m gen plis moun ki renmen m ke ki pa renmen m, e ti minorite moun ki pa renmen m nan pa kapab enfliyanse kantite moun ki renmen m nan. Aprè komisè Muscadin te fin reyaji e l te envite w pou vini nan pakè a. Gen yon lòt voice ki t ap sikile ki se vwa w kote w t ap kriye. Men kòman w te santi w nan moman e aprè envitasyon sa a? Kriye an li se te yon plè emosyonèl. Se te yon plè emosyonèl, imajine w manman m pa nan rejyon an, manman m jis nan Latibonit, sè m ap rele m pou l di m, frè m sa k pase, manman m ap di m se sèl se mwen ki tèt sèkèy li, epi yo konnen lè yon moun anfas Muscadin, sitou a voice Muscadin, CG an fè an, M pap baw manti, lè manman m ap kriye, dlo an, emosyonèlman, dlo sot nan zye m. Se menm jan jodi an m te gen dwa devan CG an epi dlo sot nan zye m. Paske m pral wè, m pa wè fè anyen ki grav, m pa, daprè mwen menm, m pa estime m fè anyen ki grav. Pou jan m, imajine w si se te yon bannann mwen te vòlè, nèg yo ta pral asosye foto m avèk yon rejim bannann. Oubyen si se yon timoun mwen te vyole, yo ta pral asosye l. Lè yon chofè moto wè w kanpe l, ou mande l, di l depoze w tèl kote pou l di w ke se riske l ap riske. Ò, nou konnen ki enpak chofè moto yo fè. Chofè moto yo, se youn nan antite ki gen anpil enfòmasyon atè a. Se yo k ap pote moun, yo konn yo pote tout kalite moun. Men lè l di sa, so, ap gen fristrasyon. Men plus de peur que de mal, le problème est résolu et c'est pour la vie. E m panse ke mwen menm avèk komisè Muscadin e tout ekip e moun k ap travay pou sove Gran Sid lan, n ap kontinye batay paske se kanpe batay li ye, paske nou tout pa ka ale. Si Desalin Tousen te ale, jodi a nou pa t ap jwenn espas sa a. Enben, èske nou tout ka al Biden? Non. Men fòk gen de moun ki tou, ki dwe pase kòm de sakrifis. Mwen menm, si se mwen k pwoblèm peyi an, ke m mouri Ayiti libere. Men depi m pa pwoblèm peyi an, kèlkeswa vagabon, malandren sal nan politik moman an, ki vle kraze peyi an, mwen m prè pase kòm sakrifis, m ap kanpe anfas li pou lavi. E jodi an, m ap kanpe batay avèk komisè Muscadin jiskaske mayi mi, jiskaske nou gen yon leta ki fò, e pou ke Ayiti libere. E, sesi di, se kanpe batay li ye. Komisè Muscadin avèk ti gadyen, tout ekip lan, se kanpe batay li ye, bandi p ap pran Gran Sid lan. Ti gadyen vin anwo wi. Komisè a vin nan biwo la kounya, li ka konstate li. La komisè a ki apèn antre nan biwo la, nou ka konstate l. Konstate se ke ti gadyen ki anfas komisè Muscadin la. Komisè anfas ti gadyen. Gen 4 avoka ki akonpanye. Komisè Muscadin. Komisè, nou fini devan ti gadyen ki akonpanye misye. Pa gen pwoblèm non, ou pran isit kanmenm. Misye di li menm li te fè se nan sousi pou l te ede moun nan Nip. Sof ke mèt misye la ke jan d'aksyon sa yo pa rete la. Lè l gen yon enfòmasyon, li ka voye l ba direktè lapolis la, li ka voye l ba majistra a, li ka voye l ban mwen, li ka voye l ba delege depatmantal la, li ka voye l ba vis delege a, li ka voye l bay otorite. Li pa gen dwa kanpe dèyè yon telefòn, ekri yon mesaj, di SOS Miragwàn, bandi anvayi Miragwàn. Dezòmè sa pa gen dwa repete nan jiridiksyon an. Non sèlman pou ti gadyen, kèlkeswa moun nan. Ou nèk ou chita dèyè yon telefòn, ou lage yon SOS ki pa egziste, m pral chache w, m p ap menm envite w pa lèzòt ankò, jan m te fè l pou ti gadyen an. Ok, sa w fè pou li jounen jodi a la? E pou jounen jodi a la, dosye misye a, nou fè klasman san swit avè l, pa gen swivi ladan l. E nou voye misye lakay li pou ke li pa fè sa ankò. Dakò, mèsi. Si w lage yon mesaj pou moun sa yo k ap lage mesaj sa yo. M ap arete yo. Kèlkeswa nèg ki oze lage yon mesaj ki pa verite sou depatman Sid la, sou Miragwàn, m ap arete nèg la. Komisè, ou pa t gentan dekouvri vrèman kilès moun ki te anrejistre vokal sa a? E non, m pa t gen moun nan. Men sof ke SOS Miragwàn nan, ti gadyen konfime m se li ki te lage l. E sesi se li ki fè le tour du monde. Tout peyi a konnen ke bandi anvayi Miragwàn a lèd de mesaj ke ti gadyen te lage a. Donk se mesaj ti gadyen te lage a ki pèmèt ke yon moun li menm lage vre pa l la ki fè konprann ke bandi anvayi Miragwàn. Alòske nou menm nou la, Nou la, n ap veye nèg yo, n ap tann nèg yo, nou swaf nèg yo. Delege Pon yo ap tann yo, e delege Morèl ap tann yo, direktè lapolis la ap tann yo, pakè pa m nan an branle ap chache nèg yo. Tout enstans lameri, konprann, nou swaf nèg yo. Nou konnen depatman gen 2 komisè gouvèneman, èske ou kolabore ansanm avèk komisè? Etwat kolaborasyon. Non sèlman mwen kolabore avèk komisè Frino ki dèyè, ki Ansavo, mwen kolabore ak komisè Eliot, mwen kolabore ak komisè Adrien, mwen kolabore avèk komisè Zem Jean Louis, aktyèlman la k ap fè yon bon travay Okay, ke pakè Miragwàn kanpe dèyè l, tout peyi a kanpe dèyè l, komisè Azor. Donk, tout gran sid la, nou zòt nan komisè di gouvènman, nou fè yon sèl, de fason pou nou kapab konbat banditis yo. On mesaj pou popilasyon an, se kisa l t ap ye, komisè? E popilasyon an dwe rete tèt frèt. A chak fwa li wè yon nèg ki gen zam, se yon bandi, se yon asasen, rele m, enfòme m, m ap debake, m ap reyaji. Komisè, e pou alèt nan kafou dèyè resto yo di gon pakèt jenn gason swa k ap chaye telefòn, men k ap fimen bòz. Ann priye Bondye pou se verite. Antèn gang. Ann priye se verite. Kòman ann priye se verite a? Ann priye pou se verite, wi. M ta renmen yo di m, m ta renmen gen 5 jèn gason. Ou kòmanse ankete sou sa deja, komisè? Wi, m ap ankete sou sa. Men m p ap fè yo pè, m p ap fè yo kouri. Men nou aprann ke lapolis te kenbe 16 moun. Sa e travay lapolis. Lapolis ka toujou arete, tande bagay, fè bagay, men nou menm pa gen pa nou pa nan sa. Nèg la e bandi li ye. Li se antèn bandi li ye. Mwen enfòme de li menm. M debake nan kafou Deriso. M jwenn nèg la se antèn bandi li ye vre. Fè m konfyans m ap kite l atè a pou tout moun wè. Dayè lè nèg yo pran polisye, yo pran sivil yo, yo koupe zòrèy yo, yo fè yo manje l, yo tiye l, yo matrake l. Pèsonn pa di anyen. Donk nan sid nou p ap bay, nan gran sid la nou p ap bay bandi asasen. Komisè, kijan w travay avèk lameri pou moun k ap lwe kay nan Félix yo la? Bon, sa e travay pa lameri. Lameri ki pou fè travay li, mwayen nan la, e pou konnen ki zòn kay la. Men kantèske yon moun nan manm popilasyon an konnen yon nèg se bandi li, li vin abite nan zòn nan, enfòme m. Depi w konn yon nèg se enkoni li ye, ou pa t konnen l nan zòn nan, li fèk vini, enfòme m, vin nan pakè a di m. Komisè malgre yap pale men Mèsi komisè. Bandi yo tou ap lanse alèt jisteman pou menase rejyon an e Miragwàn menm patikilye. Bon, e rèv nèg yo, e rèv nèg yo pran fo dè nèg, pran po a la, men domaj tout pandan ke m la kòm komisè gouvènmè m pap kapab. Mèsi komisè. Mèsi. Mèsi.